ke nou trè eklere. Analfabèt pa bèt. Si nèg yo t ap fè sa travay près la mande pou fè a, se pa de lanmò yo t ap pale, yo t ap ankete. Kòm yo di m al opere, mwen mouri, byen malere m mouri, mwen nan mòg. Kòm nou konnen m se chèf de gang, patizan gang yo ap solidarize m. M byen kontan, yon pakèt medya di lanmò 100 jou a la kò a. Wi lanmò 100 jou a la kò a. Kò a lakay li l nan mòg l ap glasi. Antouka, souf la poko koupe m ankò byen e bèl e fò. Sa vle di ou konfime pou nou ou pa pran bal. Ou pa pran bal. Ou pa pran bal. Si se pou bal, gen Tropicana, gen Septan, bon gen plizyè bal. Men m ap di nèg yo sa, m se pitit kabann toumant. E m di nèg yo sa, m ka pa chwazi antre nan polemit avèk yon pati nèg. Men si m ta vle, polisye ap voye w. M son jèn gangan, jèn pren. M gen zonbi, m gen poud, m gen bedann. Yo manje mwen an konmè tout fason. E si m ta vle tou, jan yo gen nèg k ap vèse lajan, m gen nèg tou m ka bay lajan pou takinen yo. E gen nan zòn nan tou moun yo fè kwè ke nou menm se yon dosye konfli teren li ye. Èske Li pa egzakteman konfli teren. Son kay ke m genyen, lapolis te gentan prann ke yo abite ladan. Lajistis òdone pou yo sòti. Touswit aprè nèg yo deside pou yo detwi m. Machin ke m gen nan men yo, yo di ke se machin vòlè. Lajistis òdone pou yo remèt, yo gentan fè ni seri motè, ni seri dach, tout bagay nèt. E m di nèg yo sa, yo byen konte, yo mal kalkile. Pèsonn nèg pa ka fè m kouri. E m pa konn kouri. Kòman ou kalifye sa k rive yè swa a menm? Jan ke ou sot di l la, ke li te prè pou l te akonpanye w nan pwosè a. Mwen p ap di Moïse Jean Charles kite m nan wout, ni m p ap di Senatus kite m nan wout. Politik, isi se rèl ka makorèl. Rezon. Nèg yo, lè yo vle al negosye, yo konnen w se Dye. Men m ap di tout nèg, lè Senatus bezwen m, se nan salon kay li m chita pale avè l. Lè Moïse Jean Charles bezwen m, li konn kote pou l jwenn mwen. André Michel answit answit. Tout nèg konn kiyès ki mwen. M son òm politik. E m fèk kare fè politik. An menm tan m ap pwofite di nou sa tou. Pou m pote yon demanti fòmèl avèk Marie Michelle, swadizan pòtpawòl lapolis la, ki di ke yo konfiske yon veyikil pou mwen nan dat 21 septanm. M ap di l sa. Byen fè sa l ap fè a. Lè yo ba l yon enfòmasyon chèche konfime l. E di l sa, m ap site l koripsyonèl pou difamasyon. Rezon, si l gen yon gwoup k ap vòlè, se pou l di nèg yo lè yo vòlè pou yo ba l tout ranson ke yo te pran yo. Se pa sou do m pou l fè zak yo. E Marie Michelle pa ka fè m pè. Podyab, Garry Desrosiers te pi lejè pase l. E pote yon ti presizyon sou sa, gen anpil moun ki fè konnen ke moun yo retwouve kadav yo an se patizan w. E konbyen moun ki mouri tou? Patwon, nèg yo tiye 3 malere. Chofè moto, malere k ap sot travay, gen youn k ap sot travay nan Kaskad la, gen youn ki son chofè moto, gen youn ki son chofè kamyon. Si se pou pwòch mwen, si n al nan dcpj m tande yo arete yon pakèt nèg yo di se nèg mwen. E poutan si nou t ap arete nèg mwen, nou t ap arete Moïse Jean Charles, nou t ap arete André Michel, nou t ap arete Schiller Louidor. Eske n tande? Nou t ap arete, bon Senatus menm anfen. Se premye moun pou n ta pran. Se nèg sa yo pou n ta arete pou mwen. Men m di nou sa, nou byen konte mal kalkile. E Léon Charles, lè w wè ke l ap fè klè se jou l pral jou. Pa bliye, byen prepa lakay menm lè w prèske rive. E m ap di w sa, ou mèt te gen milyon e dè milyon nan men w, mwen inosan w pa ka asasine m. Dakò, mèsi. Se te yon plezi.